Bonjou, bonswa tout moun, se yon plezi pou n rejwenn nou pou n kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon sou chanèl pa w la. Sè Béatrice Jean Pierre gaye wonn nan, li fè konnen Kreyatè a pa reponn priyè pastè sa yo ki t ap fè jèn pou tps pandan yo tout gen yon paspò ameriken dèyè pòch yo, li mande pouki yo pa t priye pito pou chanjman peyi a. Sè Béatrice Messager a pale de divizyon ki gen nan fanmi yo Ozetazini, kote Amerika divize manman ak papa, mari ak madanm ansanm ak pitit yo. E sè Béatrice yon lòt kote fè konnen espri yo revele l gang yo melanje ak ekstraterès, se sa k fè y ap pran tèritwa konsa, y ap kraze peyi a. Li kontinye pou l di, Dye pral kraze vodou satanik sa ki gen nan peyi a, k ap fè mal, k ap fè mechanste. Ban m pèmèt nou tande sè Béatrice Jean Pierre nan kad mesaj sila. Rete konekte nou, n ap tann reyaksyon w, n ap tann kòmantè w. Babay tout moun, a trè byento. Tchaw tchaw. Awoshanago Savalouwe Ayabonbe Ayibobo. Li 4 è 33 du maten. Jodi a se lendi. Jodi a se lendi, li 4 è du maten. Mwen reveye depi a 3 è di maten. Jodi a se lendi, li 4 è di maten. Jodi a 12. Jodi a 12 oubyen 13 jiyè 2025. Mwen tonbe nan yon vizyon. E vizyon sa a, li vrèman choke m. Se Sè Béatrice Jean Pierre. Jodi an, m ap pale ansanm avèk nou nan lè sa a, mwen oblije fè mesaj sa pase. Kote ke nou menm Ayisyen, fòk nou vrèman, vrèman mande Bondye padon, mande inivè padon, mande latè padon, mande pyebwa yo padon, mande sous dlo yo padon, mande tout sa ki egziste nan non kreyatè inivè zansèt mwen yo. Se Sè Béatrice Jean Pierre ki ap fè mesaj sa pase a 4 è di maten. Mwen te nan somèy, mwen reveye avèk yon kochma kote ke dlo ap ponpe nan zye m. Poukisa? Dlo ap ponpe nan zye m pou plizyè rezon. E inivè la ale avè m o pwofon de famiy ki separe, ki divize, de koupi ki fèt atravè de parantal. Kote ke fanmi an pati, l ale aletranje, li koupe relasyon avèk fanmi l laplipa ladan yo de Ayiti. Paske fanmi sa a pa rich, li pa gen lajan, se yon pòv. E sa aji sou lavi espirityèl nou menm Ayisyen, sa pèmèt ke nou dekonekte, sa pèmèt ke nou gen tout kalite pwoblèm. E pwoblèm sa a, li sòti o nivo parantal nou, o nivo de manman, sè, papa, pitit ki divize atravè de Lèzetazini. Mezanmi, m ap di nou sa, Ayisyen, pran sa o serye. Dèke yon moun pati, li ale aletranje, kote ke l koupe koupi avèk fanmi l. E kote moun nan Ayiti, nan fè maji, fè tenten, nou vin koupe yon relasyon familyal kote ke nou vin pa gen fòs, nou vin pa gen nanm pou nou youn goumen pou lòt. M antre nan douch la, mwen chita, m al pipi, m ap kriye. Poukisa? Pou des coupures familiales. Kote ke sè a separe avèk sè l, frè separe avèk sè, kouzen separe ak kouzin, matant separe a nyès, tonton separe avèk neve. Separasyon total, divizyon total ki menm arive anndan legliz. Poukisa? Paske nou dezini pou nou kapab renye. Bagay la tèlman fè mal, menm o nivo fanmi pa m, Kreyatè a antre ansanm avèk mwen ki gen de koupi familyal ki vrèman grav. Jodi a m ap di nou Ayisyen, men vizyon ke mwen leve ladan l ke m ap kriye. Mwen voye zye m sou yon montay ki trè lwen. M ap gade de mesye ak zam k ap goumen pou teritwa, k ap goumen pou espas, k ap goumen pou yon teren ke yo pran an kaptivite. Byen lwen, y ap montre m sa nan sonj lan. E kiyès ki wè yo? Se mwen menm ki wè yo nan distans kote yo ye nan mòn nan. Se kòmsi mòn nan pa pre avèk distans kote m ye a. M ap gade de nèg ame epi ki avèk zam nan men yo, k ap goumen pou yon teren kote y ap separe teren an, y ap goumen pou li. Epi apre sa, mwen voye zye m sou pa lòt bò vè lès. Mwen gade anba nyaj lan, mwen wè yon bagay ki tou won, kòman yo rele l, espaso, bagay, veso espasyal, ki tankou yon bagay estraterès, k ap vini vè lès, k ap sòti vè lès. Mwen rele moun vin gade, mwen di, gade yon bagay k ap vini. Nan dòmi an, moun ki te ansanm avèk mwen yo, m ap rele, vin gade, vin gade. Bagay lan, mwen di w ki tou pla, ki fèt tankou toupi, k ap vini vè lès. Epi menm kote a, gon vwa ki di m konsa, Beatrice, gang yo k ap pran teritwa, yo melanje avèk dè estraterès. Se sa fè yo k ap pran teritwa konsa, gang yo p ap goumen pou kont yo. Yo gen dè estraterès, reptilyen, ki nan mitan yo, k ap goumen nan peyi a pran teritwa pèdi konsa, tout teritwa pèdi, tout zòn gen gang, tout zòn kote gang yo ap kouri moute, kouri anvayi tout teritwa. Ayisyen, m konnen nou pa bay anyen enpòtans, men mwen menm mwen rete nan lapriyè, nan meditasyon, m ap kesyone inivè, m ap kesyone lanati de pwoblèm Ayiti. Li lè li tan pou chak grenn Ayisyen bliye plat manje, bliye vi liks, pou n ap kesyone pwoblèm Ayiti a, kote l sòti. Vwa di m, Beatrice, tout sa w wè k ap fèt ann Ayiti yo, li gen de men envizib estraterès. Li di majorite ti mesye ak zam sa yo k ap pran teritwa konsa nan peyi Dayiti, yo melanje ak de estraterès. Mezanmi Ayisyen, m ap di nou yon bagay. Mwen konnen nou tout sitizen, nou tout ameriken, nou tout fransè, nou tout kanadyen, epi n ap fè priyè pou Ayiti. Men yon pèp ki chanje nasyonalite l, k ap priye pou tps, k ap priye pou grenn kat, k ap priye pou rezidans, ou pa priye pou peyi w, pou chanjman peyi w, pou Dye fè gras, pou l fè yon chwa de yon prezidan dèzòm serye pou dirije Ayiti. On pakèt gwo pastè, gwo òm de Dye, gwo òm mistik, y ap pale, y ap pwofetize sou Ayiti, yo gen yon paspò ameriken, yo gen yon grenn kat, yo gen yon rezidans. Men mezanmi, Ayisyen, nou pran, nou pran, nou mele. Bagay la fè mal. Lèzetazini divize, separe fanmi ak fanmi. Nou vin pa gen pouvwa, nou vin pa gen pwisans ankò, nou vin pa gen lanmou ankò. Kote fanmi an te ini an Ayiti, manman t ap viv byen ak pitit, pitit t ap viv byen ak manman, papa t ap viv byen ak madanm. Kou l rive Etazini, gon separasyon familyal. Pitit la kite kay, mari a kite madanm, l al pran yon lòt fanm. On pakèt deblozay k ap fèt nan fanmi nou, nou pa janm panse avèk sa. E depi gen koupi familyal, ap gen pwoblèm divizyon, kote youn ap rayi lòt pou sa l posede, youn ap tiye lòt. Ayisyen vin pa gen lanmou ankò, Ayisyen vin pa gen imilite ankò. Moun yo ansanm nan kay, n ap viv menm bagay, youn konprann lòt, youn ap viv, toujou gon diskisyon, toujou gon divizyon. Yo mande pou m priye sou sa. Yo mande pou m jene sou sa. Sou fanmi k ap separe. Papa k ap dispèse pitit, manman k ap dispèse pitit, mari k ap separe ak madanm. Men sou kisa ke yo mande pou m lapriyè, sou separasyon, koupi familyal. Moun nan rive Etazini, li separe ak tout fanmi l. Li divize ak fanmi l. Se etranje k ap pran swen fanmi l, se etranje k ap voye yon dola, 2 dola. Li pa bon mezanmi, sa w fè a, l ap leve kont yon kama kont pitit ou. Ou menm ki separe yon fanmi, yon manman, yon papa, yon pitit avèk fanmi l, pitit pa w pral separe ansanm avèk ou, pral gon koupi familyal. Etazini, Lafrans, Kanada, tout gran peyi yo mete yon koupi familyal. Mete yon separasyon, yon divizyon, paske lòt la nan peyi blan, lòt la Ayiti, li pa gen mwayen, gen yon separasyon total ki fèt. Menm an Ayiti, fanmi yo divize. Poukisa? Pou lòt la kapab renye, pou kapab gen glwa. Si paske li lòt bò, l ap voye de gouden ba yon fanmi Ayiti, nenpòt tripotay li pran, nenpòt zen li jwenn, li di fanmi ap sesi, fanmi ap sela, sa w tande a, separasyon. Pastè a separe a pwòp òm de Dye parèy li, divizyon dam misyonè a, madan pastè a gen lèlmi anndan legliz la, pastè a gen lèlmi anndan legliz la, pastè a gen paspò ameriken, tout nèt! Ameriken yo pa konn sa k rele Ayiti. Otan pou yo priye pou chanjman Ayiti, pou y al devan le trône mande Bondye yon prezidan, mande Bondye pou l bay yon dirijan nan peyi a, y ap priye pou ti pyès. Men Ameriken pa renmen nou, Franse pa renmen nou, Kanadyen pa renmen nou. Moun sa yo pa renmen nou, moun nan rive aletranje l pa konstwi anyen nan peyi l, paske li di w l pa bezwen peyi a ankò kote li a li bon. Men m ap di nou sa, kit ou ameriken, kit ou whatever nasyonalite w ye ou rete ayisyen. E blan lè l ap mete deyò l p ap bezwen konnen si w te citizen ameriken, si w te citizen kisa sa, l ap fout ou deyò lakay li. Paske ou separe, ou divize pou kapab renye. Jodi an, whatever moun ki pral tande mesaj sa, priye pou fanmi ki divize. Priye pou Ayiti ki divize. Twòp pwoblèm familyal, twòp rankin, twòp hèn, twòp mechanste. Moun nan leve yon bon maten, li di w konsa o fanmi ap fè maji dèyè l, li lèlmi, li koupe relasyon kominikasyon ak fanmi. Se zanmi, se lòt moun ki pa konn moun k ap pran swen fanmi l. Jodi a, mwen fè revelasyon sa a, kote divinite yo fè m konnen ke tout sa k ap pase ann Ayiti, se estraterès k ap fè yo. Gang yo melanje avèk estraterès, se sa fè nou wè y ap kouri tankou foumi, y ap pran teritwa nan peyi Dayiti. Pa gen anyen ki fèt espri pa devwale. Pa gen anyen ki kache espri pa devwale. Sa m ta di aswè yèswa pou Bondye ap moutre m sa k ap pase an Ayiti e sa ki gen pou fèt ankò an Ayiti kote gang ap pran lòt teritwa ankò k ap goumen pou tè. Ayisyen, Ayisyen, Ayisyèn yo. Li lè li tan pou nou reveye nou. Li lè li tan pou nou konn moun ki renmen nou. Li lè li tan pou nou chache moun ki sanble avèk nou. Li lè li tan pou nou sispann avèk vye bagay rayi fanmi, fè maji, fè konplo, fè espedisyon, fè wonga, vòlè byen fanmi, vòlè lajan fanmi ki aletranje. Fè de seri de bagay. E trè byento, Dye pral elimine vodou satanik, relijyon satanik, demonyak ki nan peyi a. Moun nan di l se kretyen, l ap mache legliz, l ap priye, li separe ak fanmi l, li divize ak fanmi l pou l renye. Jodi a Ayisyen, Dye pral kraze vodou lasòselri satanik demonyak k ap fè espedisyon, maji, konplo pou detwi pwòp fanmi, k ap mete fanmi dozado. Bondye pral kraze vodou a trè byento, l ap bay van, l ap bay dlo, l ap bay tanpèt. Gade byen pou nou wè depi avanyè mwen bay yon gwo mesaj kote espri yo te desann y ap pale atravè de mwen menm. Kote yo di yo pral aji e trè e lapli ap tonbe an Ayiti, lagrèn ap tonbe an Ayiti. Gwo lapli ap rache tòl, gwo van. Mwen te di nou nou mèt rete trankil. E yo fè m konnen ke gen de òm politik ki pati, ki antre Lèzetazini ki p ap ka tounen ann Ayiti ankò. Ki p ap ka retounen ann Ayiti. Menm enterè yo, byen yo, tout ap pèdi, yo p ap ka retounen ann Ayiti. Dèzòm politik ki t ap dirije Ayiti, ki an vwayaj, yo fè m konnen ke y ap entèdi moun sa yo antre ann Ayiti, ale, ale nèt. Ayisyen, tande mesaj yo. A 3 zè di maten mwen leve, mwen wè de teritwa ke gang yo ap pran nan yon montay, nan yon mòn, kote ke y a gwo zam nan men yo, y ap goumen pou tè antre yo menm. Gang yo ap goumen antre gang ak gang pou teritwa. Yo di m se estraterès yo ki melanje avèk gang yo ki fè n wè Ayiti kraze konsa. Yo moutre m vè lès, vè Wanament, Repiblik Dominikèn gen yon gwoup estraterès k ap vini, k ap vini, k ap vini moun Wanament, k ap vini moun Wanament. Yo moutre m kote ke estraterès yo ap sòti nan zòn Repiblik Dominikèn pou yo ateri Wanament. Senyè a di mwen, inivè lan di m, pyebwa yo di m, espri yo moutre m sa k gen pou fèt. Ayisyen, Ayisyen k ap dòmi, Ayisyen k ap regle lòt bagay, k ap regle bagay manje, bagay abiman, bagay pwogram. Anyen pa enterese nou. Enben, m ap di nou sa, nou tout ap kouri. Nou tout ap kouri. Si nou pa mete yon arèt, si nou pa chache ini nou, si nou pa chache fè lapè, gang yo, si nou pa chache fè lapè pou n sove Ayiti, n ap pèdi Ayiti. Batay k ap fèt ann Ayiti a, li gen men envizib ladan, li gen dè estraterès ladan. Se pa pou sa nou wè gang yo ap vin pi popilè, y ap pran teritwa, yo melanje avèk dè estraterès. Se Sè Béatrice Jean Pierre. Si nou gade yon lapli k ap tonbe, fèy tòl ap vole, lagrenn ap tonbe ann Ayiti. Depi dè syèk, lagrenn pa tonbe ann Ayiti. Mezanmi, gen yon bagay ki gen pou pase. Si nou pa aranje nou vè fanmi, vè amitye ant lòm ak lòm, kite fè maji, kite fè espedisyon, kite fè wonga, ki sispann tiye moun, sispann! M ap gade ankò aprè swa m dòmi. Mwen wè gon epidemi ki lage kote malfektè k ap tiye moun, moun tèlman ap mouri pa maji, pa espedisyon, menm ponpye, menm anbilans pa ka vin pran moun, vin pran kadav, kadav gaye tout nan lari avan yè swa, vlope nan dra blan, lage tout bò lari, tout bò chimen. Se Sè Béatrice k ap voye mesaj sa, pataje l pou tout Ayisyen ki dezini avèk fanmi yo. Gen dè zespri malefik ki ladan. Sa pa fèt konsa. Ayisyen k ap separe, papa k ap divize ak pitit, madanm k ap divize ak mari, matant, tonton, kouzen, kouzin ki separe. Yo di m batay k ap fèt ann Ayiti a, li gen dè estraterès ladan, dè zespri malefik ladan li. Ayisyen tande mesaj yo. Se Sè Béatrice Jean Pierre. Nimewo telefòn mwen se 37 10 32 69, 46 06 31 66, 37 10 32 69, 46 06 31 66. Tande mesaj yo. Ou menm k ap kontinye kanpe avèk nou nan misyon sa pou nou priye pou liberasyon fanmi ki divize, fanmi ki separe. An nou mete vwa nou ansanm pou nou priye inivè la, pou nou priye latè mè, pou nou mande amonizasyon de fanmi ki divize yo. M ap tann èd nou, m ap tann patisipasyon nou. Pataje, pataje pou nou fè priyè familyal ki divize, pitit ki divize, ki separe. Aletranje, depi timoun nan fèt, li gon pwoblèm, paran pa ka kale l, paran pa ka pale avè l, depi paran pale avè l, li rele 911, sa w tande a blan vin pran timoun nan nan men paran l, yo separe timoun nan avèk manman l, avèk papa l. Mezanmi, Ayisyèn yo, an nou priye pou fanmi nou, an nou priye pou fanmi nou, pou reptilyen estraterès pa antre nan fwaye nou. Yo di sa k ap pase an Ayiti a, li pa senp. Yo moutre m ke majorite gang yo gen dè zespri estraterès nan mitan yo k ap pran teritwa, k ap kraze peyi a, k ap brize peyi a. Ou menm gang yo ki pral tande mesaj sa a, li lè li tan pou nou sispann sa n ap fè nan peyi a. Li lè li tan pou Ayiti pa ka jwenn yon souf. Li lè li tan, pitit yon bò, madanm yon bò, mari yon bò. Li lè li tan pou sa fini nan peyi a. Pran konsyans. Rejenere la tè mè Gaya, la tè mè Dayiti. Twòp kriye, twòp rèl. Peyi a pa kapab ankò. N ap mande yon souf pou Ayiti, gang yo, yon souf, boujwa yo, yon souf, dirijan yo, legliz yo, yon souf pou Ayiti. Twòp separasyon, twòp divizyon, twòp bagay mal nan peyi Dayiti. Se mesaj sa ke m jwenn pou nou maten a 4 è di maten. Tande, ou menm mari ki separe ak madanm ou, ou menm madanm ki separe ak mari, ou menm pitit ki separe ak manman ou, ou menm matant, tonton ki separe ak nyès, ak kouzen, ak kouzin. Lesyèl pa dakò, pral gen gwo bagay k ap fwape nou, paske li lè li tan pou nou rasanble antanke fanmi, pou nou sove patri nou. Depi fwaye divize, pa gen lapè. Pa gen lapè nan peyi a. E separasyon sa fèt menm nan dirijan. Kote dirijan ap goumen, w ap gade Fritz Jean avèk Didier Fils-Aimé ap batay. Ap batay! Mezanmi li lè li tan, prezidan ap voye tiye prezidan parèy li, minis ap voye tiye minis parèy li, avoka ap voye tire avoka parèy li, sekretè deta ap voye tire sekretè deta parèy li, gang ap voye tiye gang parèy yo. Fanmi ap voye kidnape fanmi, tiye fanmi, twòp bagay! Twòp bagay nan peyi a. Fanmi an an Ayiti l ap fè maji pou yon fanmi l ki aletranje fè aksidan pou li kokobe poutèt de poutèt on dola ameriken. Poutèt lajan ameriken, fanmi ap tiye fanmi. Ou pa ka fè biznis, ou pa ka fè anyen. Youn pa ka pwogrese paske gon lòt k ap voye tiye w, k ap simen poud, k ap voye asasinen w. Twòp krim, twòp mechanste nan peyi Dayiti. Li lè li tan pou sa fini. Li tan, li lè li tan pou nou ap bay reptilyen twòp plas nan lavi nou. Se Sè Beatrice Jean Pierre ki te gen mesaj sa pou nou. Ayisyen kòmanse priye pou fanmi ki divize. Kòmanse jene pou divizyon sa ki nan mitan nou an, pou hèn sa ki nan mitan nou an, pou kerèl sa ki nan mitan nou an, pou jalouzi sa, jalouzi a twòp, hèn nan twòp. Silvouplè, priye pou fanmi, se trè enpòtan. Ou menm ki lakay ou, fè priyè familyal. Mande inivè, mande lanati pou l ini, menm jan pyebwa yo ini. Menm jan bèt yo ini yo, menm jan dlo a ini yo. Mande Bondye sa. Silvouplè, se trè enpòtan. Se mesaj sa ke m jwenn pou nou maten an. Mwen leve a 3 zè di maten. Bagay la domine m, li trakase m. Dlo ap ponpe nan zye m. M ap gade bagay verite ke inivè ap ban mwen. Gang yo pa pou kont yo. Pa mete nan tèt nou bagay k ap pase an Ayiti a li byen. Li oke pou nou pastè yo. Nou pa ka gen paspò ameriken. Nou gen grenn kat pou nou di n ap fè priyè pou ti pyès ke nou fè priyè pou Ayiti. Bondye pa tande kri nou, l pa tande soupi nou e l ap fwape. Paske se lè ke nou ap regle bagay enterè lajan nou ini nou, men nou pa ini nou vre. Vè pita n ap divize, youn ap tire tola sou lòt, youn ap joure lòt, youn ap di lòt se gangan, youn ap di lòt se malfektè, youn ap di lòt se masonlòj. Nou pa ini nou vre. Nou ini jis pou nou lapriyè pou enterè ti pyès, pou papye kay kolon blan. Blan pa fè anyen pou Ayiti. Blan pa fè anyen pou Ayiti. Twòp dega, bagay la rive twò lwen, espri yo pa dakò. Se mesaj sa ke m jwenn pou nou. Rete avèk lapè inivè la, rete avèk lanmou ak limyè inivè la, avèk amonizasyon familyal inivè la. Mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Priye pou fanmi nou. Twòp fanmi divize, twòp fanmi separe, twòp hèn, twòp jalouzi, twòp mechanste, twòp bagay demonyak atravè fanmi. Silvouplè, ou menm ki pral tande mesaj sa, pataje l. Se Sè Béatrice Jean Pierre. Mwen renmen nou. Rete avèk lanmou Kreyatè inivè a. Rete avèk lapè. Ke lanmou, ke lespri de divizyon sa tonbe. Ke lespri de hèn, jalouzi, mechanste sa plonje au fond de l'abîme. Ke lapè renye, ke lanmou renye, ke lajistis renye. Mwen renmen nou. Ayibobo pou nou. Awochanago Savalowe.